Se moun yo k ap moute tèt ou kout mi. Fèmen bouch ou la, Gloria. Papa, apa w ban m souflèt? Wi, m ba w souflèt la menm pou m ka fè w respekte figi m. Ou mèt tann mwen la m ap vini. M pral bloke mi a Sanpez. M pral lakay li la. Depi m gen chans rankontre avè l m ap rache m pak an pak. Onè! Onè! Kiyès sa? Mia! Non papa, piga w fè sa. Ou mèt retounen. Jis bay bagay sa vag papa, li p ap mennen w okenn kote. Sipriz! Oh, Bonsye Raoul, kote w prale avèk manchèt sa ki nan men w nan? Wi ala, koulye a Gloria fè n tou louvri pòt la pou nou. Ebyen Bonsye Raoul, ou pa ka pati konsa nan. Ou pa ka pati konsa. Bon jodi a se fèt pitit ou epi w deside pati Bòs Raoul, ou pa dwe fè bagay yo konsa non Raoul. Ka, mwen menm m pa gen anyen ka fè m rete la paske m pa konn anyen de afè fèt Gloria mwen menm. Oh, Raoul, ki bagay w ap di konsa? Konbyen pitit ou genyen, bòs? E yon sèl pitit Mia. Ki sèl pitit epi w pa sonje jodi a se fèt li? Mezanmi Mia, ki bagay w ap di konsa? Pou pwoblèm m gen nan tèt mwen la, ou panse se bagay fèt Gloria m ta pral panse? Non Bòs Raoul, fòk ou pa wè bagay yo konsa tande. Yo ye Gloria, koulye a la a, m gen lekòl pou m peye, m gen manje pou m bay Gloria, ou panse se bagay fèt ki t ap nan tèt mwen la a? Bòs Raoul, se lè sèlman ou gen kò pitit. M panse jou fèt li a, ou te ka fè l yon ti sipriz kanmenm paske se papa l ou ye. Bagay sipriz w ap pale a la l pa nan tèt mwen oke. Pou jan grangou mare pye m la a. Se dènye bannann m pral chache nan jaden an avèk kèk lam pou m ka vin fè bay Gloria pou m manje wi. Bagay fèt w ap pale m nan pa nan tèt mwen. Chaje Bòs Raoul. Di m non, kot Gloria? Pa nan mi w nan chita dèyè a, ou mèt al kote l la w ap wè l. E Bòs Raoul? Bòs Raoul, kòm ou di w pral nan jaden, n ap wè lè w vini. Ebyen pa gen pwoblèm non frè m nan, sèlman m pa kwè m ap vini bonè. Ebyen Bòs Raoul, kòm ou p ap vini bonè, gendwa lè w vini an ou p ap jwenn nou. Pa gen pwoblèm tande pitit gason m nan. Dakò Bòs Raoul, m swete w fè pridans lè w rive nan jaden an. Pa enkyete w pou mwen pitit gason m, m ap jere tout bagay. Oke Bòs Raoul, ou mèt al degaje w. Gloria! Gloria wi! Pwoblèm m ta pral bay tèt mwen la. Kounya la, si m te tire manchèt la sou pitit moun yo, gade jan m ta pral antrave antouka, Bondye fè m pa kouri voye manchèt la, tout sa t fèt gen yon rezon. M pa konprann anyen non mwen menm. M pa janm kite pòt sa a louvri. Se pou la premyè fwa sa rive m wi pou m vin la pou m wè pòt la ouvri nan eta sa a. Deja m konnen m pale ak Evelyne pou l pa antre nan chanm sa a. Sa k ap pase konsa? Evelyne? Evelyne? Evelyne wi? Men mwen wi papa. Gen dezòd ki fèt la, fòk mwen ka gen yon ide de sa k pase a wi Evelyne. Sa k pase w la menm granpa? Pa sa k pase m non Evelyne, se nan chanm lwa entèdi pou w pa janm antre a, m vin la a, e se kòmsi m wè pòt la tou ouvri. Pandan mwen menm m toujou fèmen pòt la anvan m pati. Wi. Sa w ap di konsa granpa? M kwè w te pale bagay sa avè m deja. M pa konn anyen de pòt la ki ouvri a non. Se vre ou te di m ou pa t konn anyen, men se kèk analiz m bezwen fè mwen menm. Ebyen granpa, m pa wè kisa m te ka di w nan ka sa. Yon kesyon m bezwen poze w wi Evelyne, se pa anyen ankò, se sèlman yon grenn kesyon m bezwen poze w. Ebyen, ou mèt pale avè m wi granpa. Di m non Evelyne, pitit vwazin nan m te wè avè w la, ki kote w te mete l? A, lè l te vin kote m nan, li te di m konsa pou m al dèyè yon ti dlo pou li pou l ka bwè. Lè m al dèyè dlo a pou li a, m te kite l nan salon an. Bon, Ou te kite l chita nan salon an, epi lè m te vini an m pa t wè l. Epi granpa, m pa konn anyen non. Se nan salon an m te kite l. Sa k pi dwòl la, lè m t ap pale avè w la, m te wè l avè w. M te di w zanmi w lan te avè w, e sa k fè w pa t ka reponn mwen an? M wè w pa t di m anyen vre. Granpa, jan m wè w t ap pale a, m pa t ap ka di w anyen. Kounye a la, granpa, kòm ou di m ou wè gen dezòd ki fèt, kisa w remake ki pase menm? Èske w wè ou gen bagay ki pèdi anndan? Machè Evelyne, daprè jan bagay la ye la, ou mèt kwè m si w vle. Gen yon nonm ki te antre anndan. Kounye a, si m pa t gentan retire bagay yo anndan, sanble m te ka pèdi anpil bagay machè. Tèt chaje wi granpa. Ebyen m pa wè kisa m te ka di w la, paske se sèl zanmi m nan ki te vin la jodi a. Antouka, m pa di ke se li menm ki te antre anndan an non. Sèlman, pandan m te antre anndan an, m te santi gen yon fòs etranj ki anndan an. Malerezman, m pa t gentan metrize l. Sa fè m pa t vin santi l ankò. Tèt chaje granpa. Ou menm ou pa janm pa konnen. Antouka Evelyne ou pa konn anyen de bagay sa yo, se timoun ou ye. M gentan konnen se konsa w ap toujou aji. Ok granpa, ou konnen m gen yon bagay m pral regle, kite m ale tande. Pa gen pwoblèm Evelyne, ou mèt al degaje w. Antouka, m pa ka granmoun sa pou m kite kalte dezòd sa fèt nan lakou m non. Fòk mwen ranje lakou a. Si yon moun antre pou byen, l ap pase byen, men si se pou mal li vini, l ap rankontre mal. Ey, m pa ka konprann jan granpapa m ap pale a menm non. Antouka, se Clara ki te vin lakay la, fòk mwen pale avèk Clara pou m ka mande l si l te antre anndan an, paske m pa konnen jan granpapa m pale a menm, m pa konprann anyen menm nan. Sa k pase w konsa, Gloria? Apa w toujou apa? Pa gen anyen non, Mira. Pa gen anyen. Ou genlè bliye si jodi a se fèt ou ye. Bliye a. Bon se mwen menm ki te bay Didi nouvèl la pou l te ka ba w epi w di si m bliye. Cheri, si jodi a se fèt ou, m panse ou te ka mete w byen fre pitit. Ou pran kò w foure l nan yon kwen, ou tankou yon moun ki gen pwoblèm. Pia, m di w sa, m pa gen anyen bebe. Sof ke sè ke m te pa twò kontan. Ebyen pitit, jodi a se fèt ou, ou dwe fè kè w kontan tande. Ebyen Mia, se pa mwen ki te ka pa kontan non, se pa fòt mwen. Gen de bagay ou wè w ap travèse, ou pa konn kilè egzakteman w ap soti ladan l. Di m non, ou pa t wè papa m lè nou t ap antre a? Bon se avèk papa w nou t ap pale la, se sa k fè nou pa t ko ka vin kote w la wi. Di m non, kisa papa m di w la? M wè papa w avèk yon gwo gòl manchèt nan men l. Lè m mande l sa l pral fè avèk manchèt sa a, li di m se nan jaden l ta prale. Ka, kòm li di w se nan jaden l prale, se byen. Paske m te wè manchèt la nan men l, m pa t janm konn si se nan jaden l ta prale avè l. De tout fason, papa m chanje ide a la segond. Se granmoun yo ye, tèt yo kòmanse pati. Bon mwen menm avèk manman m la, se pa m m toujou ap pran nan men l. Non, kòman Bèbèt ye vre? Paske m gen lontan m pa wè l. Konnen Bèbèt la wi, l ap regle afè pa l. Kounye a, dam sa a, se afè demwazèl li l ap jere. Sa jere la, ebyen Bèbèt pa fè w pale anpil ankò? Mwen menm, m pa ba l regle anyen pou mwen. M sèlman lakay la, m ap swiv li. Antouka, bagay yo anpil Mia. Jan m konn Didi renmen w sa l di nan bagay sa a? Ebyen ou konnen, Didi pa t ap janm di anyen nan bagay sa a. Li konnen trè byen Bèbèt se manman m li ye, sèlman l ap swiv sa Bèbèt ap fè yo. Antouka Mia m p ap ba w manti, jodi a se fèt mwen, si se pa t ou menm la a, m pa t ap gen okenn souri sou lèv mwen jodi a. Ebyen Gloria, se zanmi m ou ye, e ou konnen m renmen w anpil. Malgre jan sa ye, fòk mwen ka fè sa m kapab pou ou. Ok sa va, kounye a ou okouran de tout bagay Mia. Dèfwa fèt ou konn rive, m pa konn anyen. E m te di w sa deja, si fèt ou te pase m pa t konnen, mwen menm avè w t ap nan kont pou bon. Clara, di m non, sa k ap pase? Jan m wè kè w kontan la, ou genlè resi regle bagay yo. Klochèt, jodi a san m pase m pa gen bouch pou m pale. Di m non, Clara, sa k pase w menm? Klochèt, m te antre anndan, men vwazen an manke bare m. Ah, jan l fè manke bare w la? Jan w tande a Klochèt. Ebyen, ou genlè pa t tann li pati avan w antre anndan, Klara. Lè m te ale lakay vwazen an, li pa t menm la non, se sèl pitit fi l la m te wè wi. Tèt chaje, si se konsa, li te ka bare w vre wi, paske ou konnen li pa t la. Se sa k fè l te kouri pou t boure anndan, ebyen e konsa tou l t ap bon. Se sa wi, Klochèt. Ebyen, di m non, sa k pase Klara? Kòman w wè anndan reyèlman? Monchè, jan m te fè rèv la, ebyen se konsa m te wè bagay yo. M wè kabann nan jan m te wè l nan rèv la. Vrèman Klara, sa w di m la, ebyen ou sonje m te di w se Espri Sen yo ki te montre w jan bagay yo ye. Klochèt, sèl chanjman ki fèt, lè m te rive anndan an, mwen pa t jwenn zonbi a. Mwen pa t wè Senn ditou. Paske m te wè kabann nan vid, li pa t gen pyès moun sou li. Ebyen, depi se konsa, genlè li retire bagay yo. Jan l fè konnen pou l chanje bagay yo, Klochèt? Ebyen Klara, se pa nou menm sèlman ki gen plan non. Ènmi an gen plan pa l tou. Sa vle di fòk ou veye pou bagay yo pa dejenere, paske vwazen an li menm, gen yon kontwòl l ap mete sou ou. Ebyen Klochèt, m ap veye kò m pou m pa antrave. Se pa sèlman veye kò w pou w pa antrave, paske Sendy ou wè la, pa twò lontan Sendy gen pou l pran lari. Wè jan vwazen an sispèk bagay la, li sispèk ke w te antre anndan. Ou dwe trè veyatif. Antouka, pa gen pwoblèm Klochèt, m ap veye tout bagay. Men sa w ap fè pou mwen Klara, ou gen pou w repase kay vwazen an, yon fason pou w ka konn sa l te di avèk pitit li a sou ou, paske m konnen l ap poze pitit li a kesyon. Se sa k fè ou dwe pase pou w ka konnen kèk bagay. Ebyen Klochèt, kite m kouri ale pou m ka konn jan bagay la ye. Wi Klara, ou mèt ale kote zanmi w nan, w ap konnen tout bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah, sa k pase menm? Nèg anfòm wi Max, e pou ou kòman sa ye menm? Chè, nèg anfòm. E pa dat m t ap tann ou la non mesye Max. Se pa fòt mwen non Pierre, ou konnen. M gen kèk bagay m t ap regle, se sa k fè m pa t gentan vin kote w. Ok, m konprann sa w di m nan. Kòman frotè a ye menm Max? Nèg la wi frè m nan, ou konnen, n ap frape kif kif, malgre ou konnen nèg pa ka fè twò gwo efò, sa pa anpeche m ap kontinye goumen ak lavi a. Ok, m konprann. Di m non, sa k pase, kòman nèg ou yo ye menm? Tout nèg anfòm wi Pierre. Ou konnen m ap swiv yo. Ou pa di m kòman ti pitit ou a ye non. Monchè, pitit fi m nan anfòm wi mesye Max. Ou konnen depi lè bagay la te fin pase a, m te fin met entèdiksyon pou l pa janm soti deyò a, e pa li m ankò. Se byen sa, m dakò avè w wi frè m nan. Jan peyi sa a prale la, se mèt kò wi ki pou veye kò. Aprè sa, si se pa sa nèg yo ap pran sou ou. Mèt di sa fò mesye Max. Di m non Pierre, kounye a la sa ou konte fè menm? Mesye Max, m di w sa deja wi, se ou menm m t ap tann la paske m sonje ou te di ou t ap pote kòb la pou mwen. Se vre wi Pierre, m konnen m t ap pote kòb la pou ou, okontrè se pou rezon sa ki fè m vin kote w la. Ebyen, m p ap ba w manti, se ti tèt kòb la m t ap tann nan men w la wi Max. Antouka, jan m wè w pale a, genlè w te razè anpil. Ebyen se li menm m pot ba w la wi. Ok, pa gen pwoblèm non, paske m te nan nesesite kòb sa anpil wi frè m. Pou m byen di w Max, m ap kontwole la a, m pa gen anyen lakay la, si m pa degaje m pou m jwenn yon bagay pou timoun yo, li p ap bon pou mwen menm. Jan w pale a la a Pyè, ou genlè gen plizyè timoun? Monchè Max, ti pitit ou te tande yo te kidnape a, se pa pitit mwen li ye non. Oh, m pa ka konprann bagay sa. Jan fè se pa pitit ou a? Chè, jan w wè m di w la, se pa pitit mwen li ye. Antouka, m konprann sa w di m nan paske se ou menm ki di m se pa pitit ou. Chè, paske se pitit mwen l te ye. Fè sa fè panse menm byen. Se pa pitit mwen li ye. Ou konnen m gen yon sèl pitit fi. Epi sa k pi dwòl la, ti dam yo te kidnape a se premye pitit pitit fi mwen. Ah, ok. Ou gen rezon te pran bagay yo oserye konsa. Ebyen, lavi se konsa wi frè m nan, depi bagay yo kòmanse anpire nan men w, ou dwe aranje w pou w jere tout bagay. Ebyen Pierre, sa pou m fè? Kite m ba w ti kòb la pou m ka ale tande, paske m gen kèk bagay pou m al regle la. Monchè, jan w wè m di w la, kòb sa a ou ban m nan ap itil mwen anpil, paske m te nan nesesite l la. Di m non Pierre, kòl nèg yo di m se bòkò w ye. Sa k pase, ou pa janm jwenn moun pou w travay? M p ap ba w manti, si se pou travay, mwen jwenn anpil travay. M travay anpil. Bon, tou dènyeman la, te gen yon bèl demwazèl ki te vin fè yon maji nan kay la. Ebyen, ou pa bezwen di m anyen ankò a, paske jan nèg yo di m yo te tire sou w ou pa t pran an, sa fè m santi ou pa yon ti kal daso non. Antouka Max, m pa kache pale w, m byen kontan se nèg yo ki esplike w avèk pwòp bouch yo, paske mwen menm, m pa jwe menm mesye Max, jan w wè m nan la se ti kò m ki piti, paske m pa manje anyen frèt. Si w pa jwe Pierre, konnen yon nèg tankou m ap byen bezwen l, paske m gen kèk bagay pou m fè la, se ou sèlman ki ka fè l pou mwen. Ah, ou pa bezwen enkyete w, kèlkeswa travay ou gen bezwen an, m prè pou m ba w l sou de ti chèz. Se sa m bezwen menm mesye Pierre. Ebyen, depi w chache w ap jwenn tou wi mesye Max. Ebyen pa gen pwoblèm non Pierre, fòk ou toujou pase kote m lakay la, paske m ap gen bezwen w, m ta renmen nan lè m ap gen bezwen w nan pou m ka toujou wè w, yon fason pou m ka fè w konnen. M p ap ba w manti mesye Max, mwen menm ou wè la a, se nèg mòn m ye, sa vle di san malfektè a se nan san m li ye. Si w gen pou w touye yon moun, m ka fè sa pou ou byen rapid. Se sa m bezwen menm Pierre, paske m bezwen yon nèg ki ka fè jan de travay sa yo pou mwen. M pa t janm ko jwenn youn nan. Kounye a, kote w wè m nan pye avè w la la, m ap kenbe w fò. Pa enkyete w non Max, m ap jere sa pou ou. Tande byen monchè, nèg gen yon izin anba a, sa fè lontan depi izin nan tonbe. Sa k pase, m gen pwojè pou m relouvri l la. M poko konnen sa pou m fè. Ah monchè, si w gen izin pou w louvri, fòk ou mete zonbi ladan l, paske bagay sa yo pa fè dlo nan bouch non Max. Se sa yo di m wi Pierre. Antouka, se paske m potko jwenn moun ki te ka fè travay la pou mwen ki fè m pa t ko aksantye sou sa. Kounye a la, se ou k pou di m sa m dwe fè. Ebyen pa gen pwoblèm non chè, m ap degaje m pou m regle bagay yo pou ou alalèt. Antouka Pierre, ou mèt rete kalm, paske se yon demwazèl ki rele Mia pou m ta jwenn, pou m fè travay la, paske se zonbi Mia menm pou m mete anba izin nan. Ebyen, pa gen pwoblèm Max. Monchè, antouka, m ap rete tann ou pou n wè kòman m ka fè tout bagay pou ou. Pierre, fòk nou fè planifikasyon pou nou ka konnen kisa pou n fè. Monchè Max, bagay sa yo se sakrifis yo ye, fòk nou byen planifye pou travay la ka byen fèt. Byen, pa gen pwoblèm non freo m nan. W a pase kote m lakay la pou m ka konn sa m dwe fè. Ok, pa gen pwoblèm mesye Max. Bondye, sa k ap pase w konsa? Sa w vle di pa la, Rosie? José, se gason w ye. Ou pa ka fè tout tan yo ou ret kouche sou yon kabann san regle anyen. Cheri, ou konnen m malad. Sa w ap di konsa? Fòk ou pran pasyans pou m refè, wi. Bon, José, se pa sa pou w di. Mwen menm, tout ti kòb m te genyen, m gentan pase yo nan maladi w la. Kounye a, m pa gen yon goud pou m fè anyen pou ou ankò. E kisa w vle m fè nan ka sa a? Ay, m pou al travay. M pa bliye kay la ou te lwe nèg la, li poko fin peye w rès kòb la. Se pou al pran rès kòb la nan men l paske mwen azè. Fòk mwen gen kòb nan men m pou m ka konn kisa pou m fè, José. Sa enpòtan vre wi cheri. Antouka, jan w pale a, se pou byen mi pale. M ap fè yon fason pou m al dèyè rès kòb la nan men mesye Pierre. Ebyen, se kòb sa pou al dèyè wi paske m razè anpil cheri. Fòk ou degaje w pou w bat dèyè w pou al dèyè kòb la. Ou pa bezwen pale anpil tande Rosie, m ap degaje m pou m al dèyè kòb la pot pou ou la. Uncle José tou pale avèk moun ki rele Pierre a wi, paske si se mwen menm k al dèyè kòb la nan men l li p ap bon pou li menm, paske sa m ap di l la l ap twò piti pou li. Antouka, nou pa ka nan kont avèk youn pou kòb, tande Rosie. Ki bagay w ap di konsa Josie? Kay sa, lè nou t ap fè l, m pa t jwenn youn prete nou yon sak siman non. Antouka, si w gen fanm nan lakou a, mwen menm m pral dèyè kòb la, paske m pa konprann sa w ap di la. Rosie, rete kalm non cheri. M di w sa deja, m ap jere tout bagay pou ou. Toutotan m poko jwenn kòb la, pa gen moun ki ka fè m poze m. Se nèt lè m jwenn kòb la m ap resi fè yon poze. Antouka Rosie, ou pa bezwen di tout bagay sa yo tande. Mwen menm se gason l ye. M ap vini ak kòb la pou ou, paske m konnen jan bagay yo ye deja, tout moun raze. Ebyen, m ap tann ou. Sèlman degaje w pou w vini ak kòb la pou mwen, paske chen grangou pa jwe. Ebyen baby, ou pa dwe kite bagay kòb la fè w di nenpòt bagay non. Ou konnen sa k rele kòb la trè byen. Ou gen dwa wè nou razè jodi a epi demen kòb anvayi nou la. Josye, pale anpil w ap pa itil nou anyen. Paske kòb sa deyò twò lontan, se kòb la m bezwen pou m degaje m. Ok, twòp pale anpil. Ban m degaje m pou m wè kisa m ka fè pou m al dèyè kòb la pou ou. Pou mwen menm, m panse w te gentan rive kout pye a deja wi. Paske se kòb la ki enterese n la. Ok, pa gen pwoblèm. Mesye, jan bagay yo vin ye la, sanble n ap fè yon ti poze wi. Sa k pase patwon, ou pran yon lòt nouvèl ankò? O, ebyen ou pa fè nouvèl? Di m non patwon, sa k pase? Daprè nouvèl m tande la, ta sanble gen yon gwo masak nèg yo fè wi. Patwon, m pa kwè nèg yo ta pral fè dega nan moman sa yo la menm pou jwèt non. M pa kwè bagay sa. Sa k fè w di sa, Zewo? Rezon ki fè m di sa, se paske m konnen lekòl la sanse louvri patwon. Ebyen Zewo, detwonpe w tande papa, nèg bandi sa yo, se afè kòb yo y ap jere tande, imedyatman yo wè enterè yo menase, se dega y ap. Ebyen patwon, jan w ap pale a la, sanble gen kèk bagay ou konfime. Apa w di se kèk bagay m konfime Zewo? Genlè se jwe w ap jwe. Ebyen pou tout bon ou di bagay sa a la a? Patwon, m pa konn anyen. M pa konnen si gen yon bagay ki pase. Petèt, si gen kèk bagay ki pase, m panse ou te ka di m ni, ou mèt pale avè m, patwon. Monchè Zewo, jan bagay yo ye la a, nèg yo fè gwo deblozay. M pa kwè nèg yo t ap fè bagay konsa non, patwon, paske ou konnen sòlda Kenya yo sou sòl la, m pa kwè bandi yo t ap aji dwòl. Ki bagay nèg Kenya w ap pale la? Bon, pa e pandan nèg Kenya yo vini an, se kounye a bandi yo fè plis dega, yo kraze komisarya a. Sa k pi dwòl la, se masak sèlman wi nèg yo ap mache fè. Patwon, m di w sa deja, vle ou pa, nèg Kenya yo jwe yon gwo wòl atè a. Tout e pran pye w Zewo, nèg Kenya sa yo se nan pansyon yo vin la. Se mouda yo sèlman y ap kale. Imajine w byen, si nèg yo te gen yon bagay serye yo t ap regle, yo t ap fòme lame Dayiti, yo t ap remanbre lame a yon fason pou ti jèn. Ebyen patwon, jan w pale a la, genlè gen kèk bagay dwòl ki pase sou sòl la. Zewo frè m nan, avwè swa la papa, m kwè nèg Savyen yo antre Ponsonde, se pa de inosan yo pa tire non. Ki bagay ou di m la Max? Pou mwen menm, toutotan m wè w t ap pale a, m panse se nèg chen mechan yo ki fè kèk dega wi. Se pa nèg chen mechan yo, se nèg Savyen yo ki fè dega a Zewo. Pou jan bagay sa tris la, menm mwen menm m sezi, paske nèg yo tire anpil inosan. Daprè jan bagay sa pase la a, nèg yo tire plis ke 100 menm. Bagay ou di m la patwon, nèg yo pa t sipoze fè kalte gwòsè masak sa a monchè. Ebyen frè m, nèg sa yo pa konn boule moun non mesye. Lè m di w nèg yo prèske tire 100 moun nan, se pa bagay jwèt non. Jiska mentenan, se pa yon chif ki egzak non, paske gen youn ki mouri anba raje yo pa jwenn. Ebyen patwon, sa leta di nan bagay sa a? Apa w di sa leta di nan bagay sa a, ebyen ou menm ou fou nèt. Nan ki peyi w ap viv la a menm ki fè w di sa leta di a? Ki bagay w ap di konsa patwon? Si nèg yo fè kalte masak sa a sou popilasyon an, m panse leta ta dwe kraze gwoup gang sa a plat. E o, poze w tande papa. Bon, avan nèg Savyen yo t al fè masak la, yo te di yo pral fè l. Leta pa t anpeche yo. Kounye a, ou panse leta ta pral di anyen nan bagay sa a? A pa wè l konsa patwon, leta ap fè entèvansyon l kanmenm, ou mèt kwè m si w vle. Tande m byen Zewo, Depi byen lontan, ti konn wè m ap goumen ak Berejèn. M pa janm gen moun vin separe yo. Sa vle di, tout batay ou tande y ap batay la, se militan an ki jwenn avantaj la. M pa konprann sa w vle di a non, patwon. Imajine w byen, depi lontan te toujou gen gang anndan peyi a. Ou panse si Leta pa t jwenn avantaj li nan gwoup gang yo, li pa t ap kraze yo plat? Ka, sa w di a patwon gen anpil sans. Se vre, si Leta pa t jwenn avantaj li nan nèg yo, yo t ap gentan elimine bagay sa a depi byen lontan. Ou mèt di sa fò. Clara, sa k pase? Ou anfòm wi Evin, di m non, kot papa w? Papa m te la wi Clara, li genlè gentan pati. Bro Evelyn, di m non, li pa t pale avè w lè m te fin ale a? Li te pale avè m. Ou menm Clara, se pa de bagay non papa m pa di m. Sa k pase menm Evelyn, kisa l di w konsa? Mwen papa m annik parèt, li di m konsa l wè pòt la te louvri, pandan li fè konnen li pa t konn kite pòt la ret louvri lè l ap pati. Lè l di w bagay sa, sa w di l menm? Ebyen, lè m wè l pale konsa, m di l m pa t konn anyen de bagay pòt li, paske m pa t manyen pòt la mwen menm. Tèt chaje wi la Eveline. M pa wè kisa m te ka di w nan ka sa. Di m non Clara, èske w pa t antre anndan an menm? Sa w ap di konsa Eveline? Kisa m ta pral fè anndan an? M pa di sa pou anyen non. Ou konnen se zanmi nou ye, fòk mwen te ka pale avè w Clara. Ok, m konprann sa w di a. Antouka, m pa t antre anndan lakay papa w la menm. Ebyen Clara, ou konnen se zanmi nou ye, gen kèk bagay m pa ka kache w yo. Ebyen pale avè m Eveline. Daprè jan gran papa m pale, li genlè sispèk se ou menm ki te antre nan chanm nan. Gran papa w pa ka sispèk m te antre nan chanm li an. Bon se pa bò isit la m rete epi m ta pral antre anndan chanm li, ki bagay w ap di m konsa, m pa konprann. Ebyen Clara, gran papa m mande m kote m te kite w lè m t al dèyè dlo a pou ou a. M di l konsa, m te kite w chita nan salon an. Lè l te di w sa, kisa w te di l menm? Papa m di m lè l vini an, li pa t jwenn pyès moun nan salon an. M pa wè kisa pou m di w nan bagay sa a tande Evelyne, sèl sa m konnen m pa t antre lakay papa w la. Epi Clara, kòm ou di m ou pa t antre anndan, m pa wè kisa m te ka di w ankò. Evelyne, m ale tande zanmi m nan. Ok Clara, ebyen ale non, n ap pale yon lòt moman. On Evelyne. Bon bagay mesye, kounye a si m pa t fè kou entèlijan sa pou m te kouri met kò m deyò, sanble gran papa Evelyne t ap kenbe m wi. Wè laze w, wè gen yon pil ti jèn la pou yo viv papa. Se chope yo ye wi y ap fè pou yo ka fè yon ti kòb met nan pòch yo. Ou mèt pran sa kòm egzanp monchè, nèg yo pa gen anyen serye y ap regle pou jèn tande frè m. Di m non, aprè masak sa a nèg Savyen yo fè a, ki entèvansyon Leta fè menm? Se sa ki enpòtan pou mwen. Monchè aprè bagay la te fin pase a, m te wè nèg yo t ap fè kèk demagoji, yo pran kèk cha blende antre Ponsonde men anyen serye yo pa pral regle. Ebyen, depi w wè nèg yo antre Ponsonde, y ap resi fini ak nèg Savyen yo kanmenm. Ah, ou pa bezwen bay tèt ou manti sa a monchè. Nèg Savyen yo p ap gen anyen. Sa k fè w di yo p ap fè nèg yo anyen an patwon? Sa w wè m di w la m kwè ladan l papa. Imajine w byen, si nèg yo te gen yon bagay serye yo t ap fè, yo t ap gentan kòmanse kraze gwoup gang ki gen Pòtoprens yo. Imajine w byen depi lè nèg Kenya yo vini an, yo pa fè anyen serye. Patwon, pou m byen di w, m pa tande yo kraze pyès baz. Ebyen kounye a wa konprann lè w tande y ap pale w de Bouki ak Ti Malice la. Patwon, ou kanpe sou parabòl avè m nèt jodi a. Ebyen, peyi sa a se yon peyi de grenn bouch wi li ye. Si w pa pran fòl li, kafe w ap koule anma. Ok, m konprann ou patwon. Chat konnen rat konnen, barik mayi a ap rete an plas. Apa li papa, kounye a ou kòmanse rejwenn mwen. Ebyen se konsa wi bagay yo ye frè m nan. Antouka men sa w ap fè pou mwen. Degaje w pou al pale avèk Avata, paske m pa vle pou nou soti Envalib pou moman. Ebyen patwon, e misyon nou te gen pou n al ranpli pou ou a? Mesye, jan bagay la fin pase la, n ap fè yon ti poze sou tout misyon pou mwen, paske lari a pyeje. A patwon, menm si lari a pyeje, nou konn kijan nou ka jere tout bagay pou ou, ou mèt fè nou konfyans. E pyeje w, mwen di w fè yon ti poze sou tout misyon, paske m pa vle pou yo enplike nou yon fason pou dosye m yo pa pran lari. Patwon, kòm se ou menm ki di m rete, m ap poze m. Pa gen pwoblèm non, al pale avèk nèg yo pou mwen. Oke patwon, pa gen pwoblèm. Madan Xavier. Bonjou Sofoni, di m non, kòman ou ye? Anfòm wi madan Xavier. Ok, di m non, kòman mari w la ye? Anfòm wi, ou konnen li pa janm ret chita. E Xavier, kòman l ye menm? Li la, ou konnen. Pou moman yo la, m pa ka konprann li menm non Sofoni. Ebyen, ou pa fè sa m te di w yo cheri? M te fè yo wi Sofoni, ou konnen jan tout bagay ye, m te fè yo. Ou konnen, depi w pa fè sa m te di w yo, se nòmal pou w gen pwoblèm wi. Ou mèt kwè m si w vle, depi lè w te di m pou m fè bagay yo, pou menm jou a, m te tou kòmanse fè yo. Ebyen, m dakò avè w cheri m nan. Èske w te fè bagay la jan m te di w la vre? Egzakteman jan w te di m nan. Ebyen, esplike m jan w te fè l la. Jan w te di m konsa, pou m te pran lwil sent, pou m te mete nan yon pafen, chak Xavier ap soti pou m te mete sou li. Non, èske w toujou sonje met pafen an sou li? M toujou sonje mete l sou li. Malgre pafwa m konn wè l ap soti li bliye mete l, men m toujou asire m ke m mete l sou li mwen menm. Ebyen pa gen pwoblèm, m dakò avè w, paske m jan m konn wè w ap esplike m bagay yo, m santi bagay yo kòmanse dejenere nan men w wi la madan Xavier. Ke w di sa menm Sofoni? Di sa a, se paske tou dènyèman m wè ansyen dam ki te renmen avèk Xavier a ap antre kay frè Pyè a. M kwè mesye sa a konvèti. Ebyen li genlè retounen nan vye bagay li yo ankò? Pa gen vye bagay mal ankò non, se kretyen li ye. Ok, m konprann sa w di a. Sèlman, m ap pale avèk frè Pyè pou l veye kò l avèk dam sa a, paske se yon lougawou manzè ye. Li mèt te lougawou tout jan l te kapab, paske Bondye p ap ba l pase sou mwen menm pou yon segond. Ok, m dakò avè w cheri. Daprè sa Xavier te pale avè m, sanble misye gen plan pou l marye wi. Ebyen, si l gen plan pou l marye avè w, priye Bondye pou sa fèt, paske bagay yo pa gen jwèt ladan yo. Sa w di a se sa wi Sofoni, paske m wè l te enterese sou afè maryaj la. Antouka, m ap priye Bondye pou ou, pou l ka fè tout bagay pase byen, paske m t ap byen kontan pou m wè w marye. Ok, pa gen pwoblèm non, m ap tann ou pou m wè sa k ap fèt la. Dakò, pa gen pwoblèm pitit fi m. Mèsi anpil. Kap Pyè, ou konn jan bagay yo ye pou mwen, se kote w m vin la. Non, sa k pase? Kòman m ka ede w, Josi? Woy, sa w ap di konsa? Apa w di kòman w ka ede m? Kijan w te vle pou m di w, Josi? Bon w di w vin kote m, se nòmal pou m di w kòman m ka ede w. Bon, nou menm Ayisyen, jan nou pè e konsa, sa vle di, ou gentan bliye si w te gen yon rès kòb kay pou mwen? Mezanmi Jozye, m pa bliye bagay sa a monchè. Bon m konnen m potko fin peye w rès kòb kay la m pa ka bliye. Ebyen Pyè, se ti rès kòb la m vin dèyè nan men w la. Paske m wè madanm mwen ap plede pale de bagay kòb sa a, e sa k pi dwòl la, m di m p ap kite l pale anpil, m ap kouri vin kote w pou w ka ban m kòb la. Chè Jozye, m p ap ba w manti. Se yon bon moun wi. Si w te yon moun ki t ap ban m pwoblèm pou kòb kay la, ou t ap gentan mete m deyò paske m dwe w kòb sa a lontan vre. Ou wè sa tou, Pyè? Ebyen se madanm mwen ki fè m kouri vin kote w la. Paske se sèl espwa ti kòb la nou gen nan men w lan, se li menm sèlman k ka sove n. Chaje wi Josi, se vre m konprann jan w pale avè m nan, men m pa wè kisa m te ka di w nan bagay sa a non. Kòman w pa wè w te ka fè anyen pou mwen an? M pa konprann sa w ap di a. E, Jozye, m pa fè sanm gate non, wè ou te kòmanse pale avè m byen, m swete w rete konsa, paske w konnen m pa mal pou gaye. Bliye kòb sa gen anpil tan nan men w, Pyè. Si w pa ban m kòb la, madanm mwen ap fè w wont wi. Degaje w pou w ban m kòb la tande. Men m di w sa deja Jozye, veye pou w pa fè m gaye, paske tout moun konnen se myèl m ye m pa mal pou gaye. Pandan w ap di sa Jozye, M pa gen yon goud nan men m la non, franchman m pa gen yon goud. Di m non Pierre, sa k pase? Èske ou pa deside pou ban m kòb la reyèlman? Sa pa t konsa Josie. Bon kòb la se pou ou li ye epi ou di m poko ap ba ou l. Antouka, madanm mwen gentan pale m deja. Li fè m konnen depi m pa jwenn kòb la jodi a, se li menm k ap vin dèyè l nan men w. O bon, Desti ou menm pa ka fè m bay kòb la, epi pou madanm ou panse l ka fè m bay kòb sa a, ala de bagay. Di m non Pierre, kisa k nan lide w menm? Ankò kisa k nan lide m nan Josie? Se nòmal fòk mwen mande sa k nan lide w paske lè m t ap fè kay sa a, m pa t konnen konbyen sak siman ou te fè m kado. Paske m wè w pran kay sa a tankou se kay manman w ak papa w ki te mouri kite pou ou. Ebyen pa gen pwoblèm non Josie, se mwen menm ki fè l. Franchman se mwen menm ki fè l. Gade yon bagay mesye, apa w di se ou menm ki fè l? M pa konprann. Bon se ou menm k ap fè m fè defisi epi w di sa. Ha, jan w wè m di w la se mwen menm ki fè l. Ok. Pale anpil la p ap itil nou anyen, m ap voye madanm mwen sou do pye w. Pou mwen menm, m panse madanm ou te gentan vini deja. L ap vini sou do pye w menm wi Pierre. Ou pa bezwen pè l ap vini kanmenm. Ebyen m ap tann li menm wi. M ap byen pale tann li. Ou ka jan m di a se mwen menm ki fè l wi. M ap renouvle maladi a sou li pou l ka poze l nèt paske m wè misye anpil pran papa. Sa k fè l cho a m ap fredi l pou li. Pa konprann anyen non. Mesye sa genlè s on ponpongo li ye, paske m wè l pa deside soti anndan kay sa. Genlè se kèk polisye pou m pran pou y al met misye deyò pou mwen. Mesye, daprè sa patwon an pale la a, sanble nèg Savyen yo fè yon gwo masak sou moun Ponsonde yo wi. Sa k pase menm? Depi kilè nèg yo fè masak sa a? Patwon an fè m konnen avan yè swa nèg yo fè masak la. M pa tande bagay sa a menm non. Kounye a, konbyen moun nèg sa yo touye la a? Patwon an di m nèg yo touye anpil moun. Menm timoun piti, patwon an di m nèg yo touye. Monchè, nèg yo frajil anpil wi mesye. Nèg yo pa t dwe fè bagay sa a menm pou jwèt non. Paske lekòl la deja louvri, nèg yo pa t dwe entimide moun yo nan nivo sa a. Antouka, nèg yo se avantaj yo ki enterese yo papa. Ebyen, di m non Zewo, e misyon nou te gen pou n al ranpli pou patwon an? Patwon an fè m konnen pou nou poze sou tout misyon. Li di nou pa bezwen pran lari a menm pou moman.